Zanmi m, kite m di w yon bagay. Kòman w ye? W anfòm? Se zanmi w Senflè Dikene. Jezi renmen w. M gon grenn bagay mwen vle di w. M pa konn nan ki soufrans ou ye. M pa konn kisa w ap andire nan vi sa. Men m ap di w yon grenn bagay. Pran kouraj, pa dekouraje. Paske Jezi renmen w. Avèk Jezi, ou pa manke anyen. Ou sèlman bezwen fè l konfyans. Paske li di yon grenn pawòl nan Sòm, Sòm 34, vèsè 18, li di Senyè a kanpe toupre moun ki dekouraje yo, e l di l delivre tout moun ki pèdi espwa yo. M pa konn nan ki soufrans ou ye, m pa konn kisa w ap andire nan vi sa, men m ap di w yon grenn bagay. Pa dekouraje nan soufrans ou an. Pa dekouraje nan sa w ap andire a. Sèlman fè Bondye konfyans. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Wi! W ap wè glwa Bondye nan lavi w, men se si w kwè. Jezi renmen w. Se sa k fè m ap di w maten an, mwen menm, se gras Bondye ki fè w wè m konsa. M byen fre, m sot bay Bondye glwa. Ou menm tou. Ou kapab fè l, men sèlman w bezwen fè Bondye konfyans. Zanmi m mèsi, se te zanmi w, Sen Frè Dikene. Ke Jezi renmen w. Sòm 34, vèsè 18, pa dekouraje. Nan soufrans ou ye a, Bondye kapab delivre w. Li kapab retire w ladan, men sèlman ou bezwen yon grenn bagay. Fè Bondye konfyans. Mèsi, se te zanmi w.